Jovenel prezidan, Ayiti libere. Sou zafè kidnaping nan, pral gen zen nan vil la. Paske, m p ap di nou non jodi a. Pral gen zen, paske enfòmasyon m gen la k serye, ke nou pral konfime demen laprès nan palè jistis la anba a, gen gwo nèg ki pral reponn kesyon. Sot avè m. Non, 8 è di maten, lòt ap di Zokiki, Zokiki. Ou te la avè m. Non, 90. Non, non, silvouplè. Non, non, silvouplè. Le Premier ministre a la parole, silvouplè. La majorité, silvouplè, silvouplè, sénatè. Non. Sénatè, silvouplè. Kanmenm, kanmenm. Tout bandi nan peyi a rele m depi m premye minis lan. Mwen pale avèk tout. Été nommé ou élu, à titre permanent ou temporaire, qu'elle soit rémunérée ou non, et quel que soit son niveau hiérarchique. Mande l pou l mande a Conatel, via son ministère de tutelle, pou l ban nou relevé des appels téléphoniques ki pase de nimewo, a pati de nimewo sa a, oubyen ki abouti sou nimewo sa a. Tout moun k ap ban m 1000 goud, 2000 goud, 100 000 goud, on goud, 20 goud, 100 goud, tout moun vin nan pisin nan. La Bible dit, Jésus est la lumière du monde, n'est-ce pas? Certainement, chef du village. Ebyen, nou nan blakawout, wi. Ou pa fouti di m ou pa gen 5 goud nan men w jodi. Pa gen kòb! Pa gen kòb! Tout moun nèt, pa vin, pa fè m fè move son non. Pèsonn moun pa chita devan m la. E bon, sa k pran w la pou w move konsa? Tout moun vini nèt. Pa ka lage l konsa. Si w pa gen anyen pou ban m, ban m valiz la m a vann li. Lè Jezi vini, sa w pral di l menm? Si w pa gen anyen pou mwen, retire kòsaj ki sou w a, ban m li m a vann li. Mezanmi, poko janm sezi konsa nan vi pa m. DJ Toms. On moun la mesye ki pa bay anyen, mete l deyò. Rete! Men ti miskò la wi zanmi. Men ti miskay. Men ti miskay ou pa vle wè a wi. Est-ce que c'est la fin du monde? Gon bagay ki di w, lè w se pitit kay, le plus souvent ou konn dòmi san manje. Men fwa sa a nou pap dòmi san manje. M kwè m gen 2 zan depi m ap di nou pral mezi 100 goud pou yon dola. Ou pa ka di w se yon kandida a la prezidans pou w pa gen yon bagay ke w pote. Se pa vin di ou vin pot tout bagay, non. Lè w pa bon nan sosyete, y ap mete w an karantèn. Se pou m tounen nan. Men lè w di nèg la e malandren li ye, l konn se yon malandren li ye. Men fò w fikse l di dwa pou di twa tè malandren. Epi, mwen menm m avè w dezòm pèdi. Fò w kapab di nèg la sa. Izo, 5 segonn, mwen bay tèt mwen libète pou m pale avèk yo chak jou, ke se lajounen, ke se nan nwit. Avan m pa t ap pale avè yo, paske. Tout tolerans sa yo, se kwa? C'est une délinquance. Mwen menm mwen te gentan gen nouvèl la nan maten, gon nèg nan palè, gon nèg nan palè ki te rele m, ki te di. W ap vote l senatè ou non? Ou pa gen poze m kesyon konsa. Ok?